Bonjou, bonswa tout moun, se avèk yon gran plezi mwen antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Mwen pap bliye salye chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chanèl la, map di nou yon gran mèsi pou èd nou, san nou chanèl la pa tap ka avanse. Jodi a mwen vin montre ou kòman ou kapab kreye yon playlist. Si ou se yon youtubè donk ou sipoze ka kreye yon playlist. Donk pou fè sa nou ap antre sou youtube byen rapid poun montre ou kòman ou ka kreye yon playlist. Donk nou rantre sou youtube. Lè ou rive la, wap klike sou foto pwofil ou a. Epi wap klike sou votre chaîne. Lè ou rive la, wap klike sou nenpòt videyo pou antre sou chèn ou an. Mwen klike sou videyo sa. Wap gade adwat, wap wè yon ti bouton donk ki gen yon siy plis sou li. Epi wap wè li make anrejistre. Sa selon de peyi ke ou ye a, sa selon lang telefòn ou an ye a, donk pou mwen menm se an fransè li ye, li make anrejistre. Donk map klike sou anrejistre. Modifye, epi wap klike sou modifye. Se yon fason ki byen fasil pou w kreye yon playlist. Kòm mwen te gentan gen yon playlist sou li, mwen pral kreye yon lòt playlist. Map klike kote ki make playlist. Wè ke l make kreye. Epi wap mete non playlist la. Pou mwen menm, map mete Vilme. Lè m fin mete non playlist la, epi map klike sou kreye. Epi wap wè ke li make konsilte epi playlist la deja kreye. Donk mwen pral, lè ou rive wap klike la pou gade playlist la. Sa se nouvo playlist mwen kreye a. Donk wap gade, wap wè playlist la. Wap gade, wap wè playlist la mwen kreye a. Si ou te renmen ti videyo sa, pa bliye bay yon like, peze ti bouton abòne a si w potko fè sa pou ede nou avanse. Di mèsi avèk tout moun ki tap swiv ti videyo a. Nap wè nan yon pwochen videyo. Tchaw avèk tout.